On jou gen pou wè ke m ap viv byen. Gen pou m ap souri, chante danse, chante danse. Gen pou m pran men l pou m fè l danse, menm si m pa konnen l byen. Gen pou m fè tout sa m pa konn fè, menm si yo di mwen fou. Paske mwen konnen w s on moun ki gen gou, ki gen gou. Chak jou m ap mande w sa w vle, ou toujou di se mwen. Baby, si w ale, sa pa di mwen anyen. Menm si w ale, sa pa di mwen anyen. Baby, si w ale, sa pa di mwen anyen. Menm si w ale, sa pa di mwen anyen. Kòman w renmen m nan? Oh, mwen renmen w, James. Ou fè m sezi, franchman. Kòman, m pa ka renmen w? Men, oh non, m pa dakò. Ki w pa dakò, James? Sa w pa dakò? Paske e lekòl mwen vini, matant mwen pap dakò. Oh, oh, hey, lekòl ou vini, matant ou pap dakò. Matant ou pap konnen. Waw, fòk m retounen wi men m bliye telefòn. Lè fini tou e kouzin matant mwen ye. Sa pa anyen Jim, matant ou pap konn tout bagay sa yo. Non, e ou k di l. Sa kap di matant ou, l pap konnen non. Lap konnen. Ah James, ou ka fè sa. Non, antoulèka m di w non m pa dakò. Poukisa ou pa dakò, ou pa dakò. Si matant mwen konn sa lap touye m mesye. Li pap konnen, m pap kite l konnen non. Lap konnen. Tèt chaje. Mwen wè sa m fè la. Woy! Mwen sa ta Oh, sa k pase? Sa w gen la? Non, men ou sou tansyon konsa? W ap dòmi, epi tou sou tansyon konsa, sa k gen? Non, m jis te kouche, m pa t konn si w t ap tounen la. Oh, oh, tèt chaje. Pran telefòn nan mwen. Ebyen, dakò, m ap vini. Enben ok, baz. Tiza Beats. Gen la menm. Yo maestro an konnen atè la menm, nou poze men, nou menm. Ah, nèg pa p regle anyen, atè plat. Ah, ou konnen, ou poze men. Depi aprè lekòl la, m pa tande w menm. Menm rete w pa ret sou mwen. Non, m ret sou mwen, monchè, m poze, ou konnen. Ou pa ret sou mwen, monchè. Kounya, se pa mwen nan ti vire sot lakay mwen la, m jwenn ou la. M pa dakò menm. Ah, ou konnen, m la menm. M poze. E pa sèl ou menm non, tout nèg yo wi. Mendy, James, youn nan nou pa ret sou mwen. Tèt chaje, non, m ret sou mwen, monchè. M ret sou mwen, monchè. Ah. Ou konnen. Bon, James li menm, se pa sou nimewo matant li an la, m talè wè m pral wè la, m pral ba l yon bri la. Se pa sou li la, mwen m pap tande l ditou. Tèt chaje. Bon, m padone misye tou, men nèg la konnen lakay matant li, li pa lakay manman l, ba. Wi. M padone misye. Wi, alèz, alèz. So misye vini mennen l pou pral kontwòl yo fè. Fò m ta bay misye yon bri menn, sa w panse? Alèz. Alo? Yeah, se James. Freo, sa k gen menm? Nèg parèt sou mwen. Mezanmi, m depi andeyò desann nan vil la, w gentan bliye m menm. Ah, monchè. M lage m nèt. Oh, sa vwa w genyen l konsa menm? Sa w gen la menm? Pwoblèm. Ou pap ka pale avè m nan telefòn menm? Ah, e vre, telefòn nan e pou matant ou vre. Men men sa w ap fè menm. So, m nan ti riyèl dèyè legliz la la menm. So, moute vin jwenn mwen nan riyèl la menm. M poze avèk yon patnè m la, moute vin jwenn mwen menm nan pou w ap esplike m tout bagay. Konnen m ap toujou la pou ou monchè, m ap toujou la m ede w menm. E sèl mwen w gen e vye patnè m ou ye menm. M pa gen pwoblèm non menn. Wè, ou mèt desann, ou mèt moute la vin jwenn mwen la menn. Ou konprann? Pa gen pwoblèm non freo. E patnè m ou ye. Ok. Yeah. Se pou ki Seita? Mwen menm tou. An pasan, ban m di w yon bagay. Avan lè w te fè ti sòti, ou pa t janm tounen an. Pandan m chita deyò a konsa, telefòn mwen sone. O o, moun nan kòmanse pale, lè m mande l kiyès, li di m e Kenej. Ou pa raple w Kenej? Ou pa sonje jennonm nou te rankontre pandan n t ap sot lekòl la? Ah, ok, ok, mwen kiyès. Wi, e li menm ki rele m. Sa misye do gen la menm? M pa di w non menn. M pa konprann vwa misye menm. Misye di m gen yon bagay k ap trakase m. Ja misye gentan gen pwoblèm a matant lan non. Bon. Alèz nou, ou wè sa? Pa kwè misye alèz, li pa ta alèz la. Li pa twò alèz ke sa andedan menm. So, privilèj ye menm. Li felisite m pou bote m, di m tout sa k anndan kè l. Waw. Je m'entendais a pitit. Epi w kwè? Sa m kwè a? Bon, premye fwa m rankontre moun nan kounye a m gentan kwè ladan. Bon, m poko menm gon mwa m pale ansanm avè l pou m gentan kwè. Sa ka rive si w te two renmen l. Mwen m pa fè moun konfyans konsa konsa. Si m te tou renmen l tou menm monchè. Depi sou jan m te wè w te ba l nimewo telefòn ou an. Se pa anyen. Ah, pa fè sa monchè. Sa pa menm jis la menm. Poukisa w ba li? Bon mwen m te konn sa m ap pale avè m. Mande m nimewo telefòn mwen, m pa ba li. M jis ba li. Dayè moun nan li nan inivèsite ansanm avè m. M pa wè ki pwoblèm li gen si m ba li nimewo telefòn. Li pa lakay li, e pa manman li li. M pa kwè misye a pwoblèm sa menm. Granm maten sa baz. M pa ka zoome de li non baz. Antouka n ap tann misye. M tann misye vini pou fè ti pwoblèm la. Ah monchè. Se pwoblèm a matant mwen menm. Sa fè m mal pou misye menm. Ou konnen moun konsa yo, depi ou fenk vini, yo ba w bèl dan. Ya, a pa konnen menm, yo fenk vini baz, yo akeyi w menm, yo leve w anlè baz. Ah monchè, epi apre kèlke jou tande. Chanje men, ou lave vès ou. M pa ta vle sa. Ou pa lave vès ou, bagay, tout bagay. Ah, bon pwoblèm papa. Nèg ou konnen nèg la te ka manman l, nèg la te andeyò tout ti sa l bezwen li ka al nan pye al pran. Alèz ou men, nèg la te alèz ou men. Ah, monchè, pa kabin la pou mwen tou, non? Ah, eskize mwen. Yo, mon patnè m ap prezante w la, frè m. Mwen, misye se Raphaël, men. Raphaël. Raphaël, e big patnè m, depan deyò, men. Ah, monchè, m te wè misye lekòl la, wi. Ya, m te wè lekòl la. Ok, men mwen, bèl jwè. Ah, men sa w ap fè, men. W ap poze la avè nou, so ou te di m ou gen pwoblèm, men. Ah, m pa alèz menm, non. W ap pale avè m devan misye, oubyen w ap pale avè m atè? Ah, fò m te pale avè w. Ah, se big patnè m ye, monchè. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Kisa w ap fè? Raphaël, ap eskize m. So, m pral pale a misye la, bagay sa yo, sa m di w la menm. Anben, ok, Raphaël. Ah, pita menm. Anben, ok. Pita menm. Pita non, freo. Yeah. Men vin esplike patnè w, monchè, vin mete m alèz, mwen. Patnè m ou ye, freo, pa bezwen fè makak non, men depi m la menm. So, mete m alèz menm. Ban m enspirasyon, sa k pase, papa? Ah, gen pwoblèm. Sa w gen menm? Mete m alèz menm. Ah, fò ta ede m menn. M gen pwoblèm wi menn. M ap tande w menn. Ou konnen m toujou. Sa w konnen k rive m papa? Sa k rive w la? Pandan m sot lekòl menn, m sot benyen m antre nan chanm nan menn. Epi m kenbe yon kaye m ap gade yon ti nòt. Ti demwazèl ki nan kay la manzè antre sou mwen papa menn. Ah, ou wè pou ta wè. Ey, ou ap ri sa menn? Oh! Pote yon kado ba ou konsa menn ou pa pran l menn? Gade, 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 gade. Manzè pa bèl? Wi. Li pa anfòm? Wi. An, konsa w pa tranche l, frè? Ah. Non, eh, eh, wè, wè, bagay an la, eh, wè, eh. Non, eh, wè la se yon lòt level, se yon lòt bagay li ye, yon lòt town, ma frè m. Yo, men fò w konnen m sot andeyò a yon ide, men. Ou sot andeyò a yon ide? Se lekòl m vini, frè. Lè Gadon tenten. Ah, monchè, men. E, talè, talè, talè. Genlè gen bagay m poko di w, freo. Ou wè medam isi, freo. Pa gen afè sesi sela, vin ti nèg andeyò, ti nèg sesi, freo. Ah, monchè. Ban m di w yon bagay, men. Kisa? Ou wè ti grimèl m di w m te wè nan lekòl la? Li m renmen wè, baz. Men nou renmen, li renmen wè a, sa enpeche w plimen? Ah, monchè, men. Èske sa enpeche w fè yon ti ranmay? Ah, men ou pa zanmi m non, men. E pa zanmi w. E lekòl la, sa m pa fè l. Pa bliye m pa lakay mwen, men. Pa bliye w pa lakay ou. Men talè l ou fè kadejak sou lòd pou fè matant nan fout ou deyò. E pa o. Ah, monchè. Li mande yon bagay ba li l nan de pla men l. Kounye a, e si matant mwen konn bagay sa, sa m ap fè? Si matant ou konn bagay sa. Matant nan sou fè erè w ap panche lò menm ba l ankò. M te panse w te zanmi m wi menn. Ki konsèy w ap ban mwen? E pa ki konsèy. Moun nan fè erè. Wè isi e konsa l ye. Li fè erè, depi l kouche m drese l. Anben oke frè. M pa gen bagay isi frè m. Mwen, e dwe m ta dwe yon fi sa freo. Ok man. Di, sa misye pa menm konsa la? Yo, men ti grimèl m di w m te wè a nan lekòl la wi. Oh, kòmandan pou kès nan yo la? Depi wè m te gentan di w sa, non e renmen w renmen. Medam, medam. Kiyès? Mazel ot kan mwen. Mwen menm? Bonsoir. Fòm? On dirait ke m te wè w deja. M kwè sa, wi. Bonsoir. Bonsoir. Ça va? Oui. Ok. Ou se James? Wi, wi. Bonswa James. Bonswa Boucher. Ya. Kòman w ye? Anfòm, ye boo? Anfòm. Apa m pa janm wè w ankò. Ou konnen m pa sòti e m ret lakay mwen la. Eskize, so m wè w te lage sa atè, m te di m ap pran sa. Sa pa t avè m non. Ou kwè sa? Wi. Ou si? Wi. Ou konn mwen la fò trè byen. Teaser Beats. M pa mache, ki wè la? Oh, mwen ansanm a zanmi m nan, n ap fè yon ti mache, nou te sot achte yon bagay, epi n ap antre lakay nou. Bon, se yon rete? James? James? Lenny! Wi? Kote nou? Kot James? Enhen, pi wo a. E ou menm, kote w rete? E kay matant mwen mwen rete men m gon zanmi m ki ret bò isi a ki rele Andy, m te vin kay misye. Ah ok. Yeah. Aprè sa, sa k ap fèt? Anfòm bebe. Ok, mèsi. Bon, men w ap pran l kanmenm. Mèsi. E si l pa pran pwoblèm pou ban m non? Stacia, yo menm. Ah ok. Kòm mwen ta zanmi w la, m pa konnen yon antrepriz bagay sa yo. M prezan anpil wi. Ok. Kot James? James pa la non, l sòti jis m wè l pran telefòn mwen, l fè yon apèl, apre sa l ale, m konnen w te okouran sa wi. Oh, kòman James ta fè sòti pou l pa di m? M panse l te di w sa. Non, men m pa konprann, li pa ka la pou l sòti epi tou l pa di m kote l ale, kòman sa? M pa konprann. Yon apèl m wè l fè nan telefòn ou, apre sa m wè l sòti. Oh, oh. M pa panse sa pou pwoblèm si n kenbe kontak. Konsa. Ah, m pa kwè sa non. Ewe? M panse w ap ka fè sa pou mwen sa. M p ap kapab. Poukisa? Paske m pa gen telefòn. Hee, m twouve sa dwòl anpil wi. James lan kòmanse soumoun anpil. Ou wè isit la, l annik rive, men kounye l gentan pral nan kay zanmi. Bon, sa w te okouran sa? Non, li pa di m si l ap sòti. M pa ka konprann. Jènòm sa kòmanse soumoun anpil. Ou wè isit lan. Vrèman? Zanmi m nan pa gen telefòn. Zanmi m nan gen telefòn li, sa e telefòn pa l. Non men, ou pa sanse zanmi l ye. Non. Ebyen ok, James ap jwenn avè m. M ap tann lè l vini. Pa gen pwoblèm. Ben ok. Teaser Beats. Bonswa Tati. Wi chèf, sa k pase? M byen Tati. Men kòman depi tann dat mwen vin la m pa jwenn ou m tande w sòti kote w t ale? A yon zanmi m mwen t ale. Ki zanmi? Ki zanmi? Yon zanmi m te gen depi lè m te andeyò. Depi andeyò. M pa ka konprann, m vin la depi tann dat sa, mwen chita, ou sòti, ou pa menm di m kay zanmi. Ou wè mwen menm bò isit lan, m pa janm gen zanmi. M pa janm gen zanmi, m pa janm sòti al kay pèsòn moun. Ou pa ka sòti ou pa di m kote w ale. Kòman w al M pa t gentan di w sa, Tati. Ou pa t gentan di m sa? Sof ke mwen m p ap ka pran sa nan men w bò isit lan la. Pa ka ka ou vini, se lekòl ou vini, m pa mennen w al chita kay pèsòn zanmi. W ap sòti ou vire al kay zanmi. M twouve sa dwòl anpil. Ou wè mwen menm? M ap toujou sa. Afè zanmi an bò isit lan w ap koupe m sa. Si yo voye w lekòl, m pa gen pwoblèm, se matant ou m resevwa w lakay mwen. M pa nan zanmi avèk pèsòn moun. E m ap di w yon bagay, piga w fè m bagay konsa ankò, tande. M swete pa janm fè m bagay konsa, oke? Sonje m pale. Yon jou gen pou wè ke m ap viv byen. Gen pou m ap souri, chante danse, chante danse. Gen pou m pran men l pou m fè l danse, menm si m pa konnen l byen. Gen pou m fè tout sa m pa konn fè, menm si yo di mwen fou.